Byenveni Ayiti. Se sèl kote lè w malad, depi w ka manje frè m, yo pa kwè w malad non. Ou te mèt gon lafyèv, tanperati a 200 pa 200, yo met men bò kou w, po yo prèske boule. An verite, 3 fwa yo sispèk se vòlò w anvi vòlè. Paske w ka manje. Pou yo menm, pou w se yon moun ki malad fòk ou pa ka pran anyen menm. Ou te mèt gade prèske ou eklate tèlman w malad. Depi apeti w toujou prezan, tout moun sispèk, tout moun gen dout, tout moun ap gade w pa anba, tout moun fache anndan kay la paske yo wè w kanpe sou fè vòl. Yo p ap gen pwoblèm la, si w di w malad, w ap kouri, w ap danse, epi w pa gen apeti, yo kwè w ke ou malad paske w pa gen apeti. Men w mèt kouche la frè m, depi apeti w toujou sou w la, jou prèske vire pa dèyè, tout moun gen dout de maladi a. Ou mèt kwè m anndan kay la, y ap pale de ou menm, frè avèk sè ap met tèt ansanm pou yo di manti sou may ke l ye. Yon grenn bagay ki koz sa, ou gen apeti w sou ou. S on peyi difisil. An verite, 3 fwa m pa kwè ke n ap jwenn mwen. Pa gen anyen k pral fè ke m malad pou m pa gen apeti m sou mwen. Bann mechan. Pa bliye non, m pa konn si w poko fè sa. Men si w poko fè sa, ale kounya la pou w rele nan 44 44 36 36. Rele Secret des Femmes pou w rezève plas pa w la. Paske 11 oktòb 2025 sa la, se pral nouvèl sesyon pou kou kwizin patisri a. W ap jwenn garnishing, menm jan nou konnen tout bagay ke n ap jwenn deja. Si w potko fè sa, m envite w fè sa. Ekri sou WhatsApp nan 37 06 73 16. Bagay tèt chaje, m ap tann nou medam, rantre an foul! Ou menm ki anvi ouvri yon ba, ou menm ki anvi ouvri yon restoran, mezanmi, Sant Pwofesyonèl Secret des Femmes se andwa number one nan. Ok!